Zanmi w Salomon de Nostalgie et Dédicace sou Radio Vision Mondiale. Jodi a, m ansanm avèk yon gwo bout mesye bò kote m nan. E jodi a se yon onè pou mwen pou m ap fè entèvyou sa a ansanm avèk Pelota Pierre de Orchestre Tropicana. Jodi a, se mwen ki pou ta di nou kijan m kontan bò kote mesye sa. Se yon moun m konn ap tande, ok, nan radyo toutan, e jodi a m bò kote l nan lakou Pari, kote ke nou pral pase yon bon moman ansanm avèk li demen si Dye ve, kote òkès lan li pral jwe. Bonsoir, e Pelota. E bonswa, e n ap di bonswa tou a oditwa Radio Vision Mondiale la, epi n ap pale avèk moun Paris yo e ses environs. Paske quand il s'agit de Paris, moun soti tout kote nèt pou vini, paske se yon grenn sware, yonn pou plizyè sware. De tout fason, nou la, nou n ap swiv, n ap gade, nou vin bay plezi. Bon, wi, se sa. Nòmalman, paske tout moun ki ap vini yo, se plezi y ap vin pran, e m konnen Tropicana, li vin bay plezi pou tout moun vin klere bouk sentiwon yo. Sa fè, m konnen ke Tropicana soti isi a depi 2018, si ke memwa m pa fè m defo. E jounen jodi a, nou la sou Paris a la, nou vin bay tout popilasyon ayisyèn nan plezi ke li gen lontan l pa jwenn nan. E kijan nou santi nou jodi a? Bon, nou menm nou santi nou trè konfòtab, piske se yon rèv k ap karese lontan pa anpil moun ki te swete ke nou retounen a Paris. Men malerezman, avèk lèzevenman ki te poze an Ayiti, e tou, moun ki te toujou ap bat pou te fè nou retounen an, se te dènye moun ki te fè nou vini a Paris, se te Loulange. M panse ke misye te vin tonbe malad, tout sa, epi randevou yo vin pase, pase, men jodi a la, se yon reyalite pou nou retounen la, apre nonb de tan sa ke nou te sòti isi. Sa fè nou kontan anpil, n ap al retwouve fanatik yo pou nou ka remete yo an konfyans, pou nou pa rate okazyon sa konsa ankò. Wè, sa se trè enpòtan, ok. Tout moun nèt vini, vin danse Tropicana, m ap tann nou tout. Mwen remake genyen 2 jèn ki nan djaz lan. E sa fè plezi antanke jèn pou mwen gen 2 jèn ki fè pati de gwosè enstitisyon sa, ki se Òkès Tropicana. Kijan sa ye pou ou menm ansanm, e alò pou staff lan, ansanm avèk jèn sa yo, èske tout bagay pase byen, tout bagay kòrèk? Bon, nou trè konfòtab avèk yo, piske Tropicana se yon enstitisyon ki defini l'orchestre de toutes les générations. Nou rann jèn nan alèz avèk imilite bò lakay pa nou. Men jèn nan tou, li rann tèt li alèz. N ap priye pou peyi nou, pou n fè yon bon peyi. E pase pou m di w Tropicana li menm li egziste pa bon kòk. Kote m ap pale avèk ou la, Tropicana nou genyen, nou gen kont pou djaz la, nou gen kont pou Dèlko, nou gen kont pou kamyon nou, nou gen kay Pòtoprens ki fèmen, menm pye nou pa ka pile ladan l. Nou gen jeran pou nou peye ladan l. Nou gen mizisyen aktif ki la yo, tankou mwen menm ki vin la pou m touche. Jodani ou wè ou sot mande pou li la, li la, li touche toujou. Nou sot antere mizisyen. Nou pa ba paran dwa pou antere yon mizisyen nan Tropicana. Depi mizisyen an malad, se nou pou depanse pou li a lanmò. Paske nou toujou vle pou mizisyen an antere desamman. Paske te toujou gon tandans 30 an, 40 an avan, yo di mizisyen mouri pòv. Tandans sa a nan Tropicana nou pa vle l vin repete. Se ke nou fè tout efò pou nou fè tout sa nou fè, nou fè sou kòb nou vin jwe, nou retire pousantaj sou pousantaj pou nou. Ni mwen menm, ni ou menm n ap priye pou nou fè yon peyi. E se sa Tropicana ap chante lontan. Men on dirè ke moun yo danse mizik la, men yo pa fin asimile pawòl yo k ap di a. Ah, jamè. Mèsi. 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 Mèsi.